Hello guys, sa k ap fèt? Nou anfòm? Depi n tande vwa sa a e nou wè pèsonaj sa, nou gentan konn kiyès li deja, se James, reyalizatè, aktè palan e reyalizatè feyton Nathalie ke nou renmen anpil la. Jodi a mwen pase pote ba nou yon gwo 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 nouvèl, yon trè bòn nouvèl. Mwen menm ansanm avèk yon lòt reyalizatè ki rele Black Freshop, nou mete ansanm pou nou reyalize yon feyton ki rele Sœur Taïcha e ki vrèman bèl a karaktè evanjelik. Anpil bèl leson pral devlope ladann. Men feyton an p ap pase sou chanèl sa. Sou chanèl l ap pase a li rele Dalcin Bruno. Donk, ale sou YouTube, klike Dalcin Bruno oubyen ekri Sœur Taïcha. Epi feyton an ap monte epi anvayi l ansanm avèk view, anvayi, kòmantè, view, like. M ap tann nou, menm jan nou sipòte m nan feyton Nathalie, nou gade l anpil e ekstrè yo nou sipòte m sou chanèl mwen an, e menm jan an tou al sipòte kòlèg lan. M ap tann nou. Epi, boom! E talè, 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 talè! N ap toujou jwenn ekstrè yo sou chanèl sa. Sa nou deside fè nan ka sa? Kisa nou deside fè? Nou se leta, nou se chèf. Bon, egzakteman, ou mèt poze w, ou pa bezwen ajite, ou pa bezwen monte tansyon, ou konprann? Ou mèt poze w, dosye a nan men nou, n ap jere sa. E dayè mwen menm mwen travay sou dosye yo deja. Dora se jou l k ap konte la. Men poukisa nou poko janm ka pran l? Nou pa konn, nou pa konn sa k gen anndan lapolis lan. Tande, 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 nou pa konn sa k anndan lapolis lan. Ok, fòk lapolis la te mennen ankèt plis pou nou te ka jwenn plis prèv. Erezman nou jwenn prèv. Tiye mèt mwen 26 kay sòl. E Dora k fè tiye l. Men sa son fason pou nou pouswiv ankèt la byen. Se kòmsi, se kòmsi nwa si blan, se mwen menm ki koz lamò malere a. Banm di w yon bagay. Ou konprann? Konn sa fè m di pa tann nan koze, m pa tann nan koze. Yo, shit man. Yo, m ap jwenn moun sa yo. Fò ede mwen. Kòmandan, n ap jwenn yo, kòmandan. N ap jwenn yo, n ap mete yo kote. Si w pa kapab di mwen, m ap mande chèf lòl Kòmandan, kòmandan, n ap fè, kòmandan. N ap fè. Kèt, mesye. Kòmandan, n ap fè, kòmandan.